mouri nan sa l ye an. Bondye p ap abandone w frè m. E ou pral wè ke pèp lan, Dye pa abandone yo. Men ou menm, poukisa ti sa w ap travèse an, pou di Bondye, ou kwè sa m ap mouri ladan l? Non! Pa di sa. Paske Bondye li menm, li toujou la avèk nou. Nenpòt sa w ap andire an, Bondye pa janm abandone nou vre. Li jis ap kite nou pase etap yo pou l ogmante lafwa nou lakay li. Anbyen, lye dezè lan, li pa destinasyon final ou. Gen moun ki di m ap mouri nan sa m ye a, non. Destinasyon final ou, li pa nan dezè an. Bondye pap kite w mouri ladan l e Bondye pap abandone w osi. Paske pèp lan panse Bondye pral abandone yo. Non! Pafwa Dye kite etap yo pase nan lavi w pou l fòme lavi w, pou l fòme karaktè w, men l pa abandone w. Pafwa ke nou sipoze gade zye nou fikse sou Bondye. Gen moun ki konn mete konfyans yo nan yon matant, nan yon zanmi, nan yon frè, nan yon sè, men poutan ke zanmi sa pral rive yon lye li abandone w. E pafwa ke ou konn bezwen nesesite, men ou pa jwenn pèsòn. Tout moun abandone w. Tout moun vire do ba ou. Tout moun kite w. Yon sèl moun ki pap janm kite w, se Jezi de Nazarèt. Sòm 27, le vèsè 7. Papa mèt abandone w, manman mèt abandone w, men Letènèl pap janm abandone w. E Letènèl ap rekeyi w. Bondye ap resevwa w. Gen moun ki konn gade sou matant, èske matant sa ap toujou la pou tout tan? Non! Matant lan ka rive yon kote, li di m ap abandone w. Men nan dezè ke w ye an, se sèl lapriyè ki ka mete w deyò. Nan sa ke w ap travèse an, se sèl Bondye ki ka mete w deyò. Pafwa lapriyè ka mete w deyò. Pafwa Bondye konn kite etap yo rive w, maladi vini, kalamite vini, pwoblèm. E ou pral wè pèp Izrayèl tèlman travèse nan dezè an, rad chire sou yo, yo pa ka manje, yo pa ka bwè. Ou pral wè pèp lan rive yon kote y ap mimire nan tèt Moyiz. Moyiz, èske w ap kite nou vin mouri la avèk swaf dlo sa a? Moyiz pral fwape woche a avèk yon kolè. Lè yo rive nan lye an, yo pa ka jwenn dlo pou yo bwè. Dlo k gen an, dlo a tèlman amè. Yo di Moyiz, èske w vin mennen nou la pou w anpwazone nou? Moyiz, Moyiz ap bay tèt li pwoblèm. Moyiz, Moyiz antre nan lapriyè. Epi Moyiz, pandan l antre nan lapriyè, Dye di, al fwape woche an. Y ap mimire nan tèt Moyiz. Yo tèlman fè Moyiz pale, Moyiz fwape woche a pon kolè. Anben, Dye vin fè dlo a dous. Yo bwè dlo a. Dlo a tèlman bon, yo bwè an abondans. E dlo sa li son lye de benediksyon a no jou dlo sa li rele ma, mara. Anben, lè Dye vin, vini, li chanje dlo an. Li fè dlo a vin dous. Gen de moun ki tèlman gon amè nan lavi yo. Yo pa konn sa pou yo fè. Men m vin di w aswè an, Bondye li menm, ou dwe fikse zye w sou Bondye. Lè ke w fikse zye w sou Bondye, li p ap abandone w. Li p ap kite w nan chemen an. Li p ap vire do ba ou. Anben m vin di w aswè an, Bondye ap toujou etann men li sou ou. E ou pral wè nan kòmansman nou te di w ke pèp lan panse Bondye bliye yo. Men Bondye pral moutre yo chemen an. Li pral voye yon kolòn de nye. Li pral voye yon kolòn de fe pou l moutre yo chemen an. Pafwa nou konn panse chemen an difisil, men poutan Bondye li menm, l ap mennen w nan chemen etwat. Men nou menm lòm, nou konn tèlman santi nou anvi kite men Bondye pou nou al fè wout nou. Nou lage men Bondye. Men Bondye konn kite nou al travèse dezè an. Li konn kite nou soufri. Menm jan pèp Izrayèl lan, li kite yo soufri pandan 40 an nan dezè a. Yo ta fè 40 jou. Men yo fè 40 an ladan l. Pafwa Bondye konn kite w sèlman pou l gade lafwa w. Èske w pap fikse je w sou tonton, sou zanmi? Men Bondye li menm, li ape tann men l sou ou. L ape tann men l nan chemen an. Chemen an konn glise se vre, men nou menm lòm, nou lage men Bondye. Epi nou di Bondye abandone nou. Non! Bondye pa janm abandone pitit li. E menm Jezi Kris, le Fils de Dieu, ou pral wè ke li pral di ke, Papa, Eske w ap kite gode soufrans sa a? Non. Jezi te rive nan yon lye destinasyon final li. Men li santi li vle abandone. Menm Jezi, le Fils de Dieu, li rive yon kote, li santi l abandone, wi. E ou pral wè Jezi pral moute sou lamontay. Li pral mande Bondye fòs pou l rekonfòte l. E nou menm lòm, lè nou santi nou afebli, se Bondye pou nou chèche.